Tant Chichi an. Wi, li te ansent. E, kòman ti nèg sa rele ankò? Ah, m te jere goug ansanm avè l, epi kounye a li jounalis, li fè dread. Ti mesye yo konnen bagay la, kòmsi Trouble Boy, Baki, yo konnen sa. Videyo Trouble Boy te fè, e lè yo montre w kòmsi ti dam nan te ansent, epi ti dam nan panse pitit lan se te pou li l te ye a, e pou Wendy l te fè l. Epi Trouble Boy fè yon tweet, li te di sa, li te di nou gon lè n ap konprann videyo a, lè lè a rive n ap konprann li. So Chichi se ansent, Chichi te ansent. Chichi te ansent pou Wendy, Chichi te konn ap trip a lòt nèg sou Wendy, so lè Chichi vin di Wendy ke l ansent pou li, Wendy pa kwè pitit lan ke se pou li l te ye. So tout epòk ou te tande Wendy te gen pwoblèm a Chichi, but pa t gen anyen ki te konfime ke se kite yo kite an, se te sa. Li te ansent pou li, Wendy pa t kwè ke pitit lan se te pou li. Kounye a la, lè paran Chichi vin konnen Chichi ansent pou Wendy, manman Chichi avèk matant Chichi, yo kanpe an kwa, yo di se pou Wendy marye avèk Chichi, paske pitit yo se yon figi piblik, e pitit yo te lekòl nan gwo lekòl, eksetera, blablabla. Ou konn paran ayisyen, yo te vle l marye avè l. Kounye a Chichi tou li menm li te tonbe vin ap fè presyon sou Wendy pou l marye avè l tou. Wendy di li menm li pap marye. Paran Wendy tou kanpe an kwa lòt bò a, yo di ke yo pa, se pa nan kondisyon sa pou yo y ap marye Wendy avèk yon lòt moun. E si gon lòt deal ki ka fèt l ap fèt, but maryaj la pa ladan l. Kounye a la manman Wendy te, manman Chichi te di, se swa Wendy dakò marye a Chichi epi pou l okipe pitit lan, ou dimwens Wendy mouri, ou dimwens li fè Wendy fou. So yo fè Wendy fou. Yo fè Wendy fou. Kounye a la, matant lan, Wendy malad la, Wendy, Chichi pran pakèt kòb Wendy, fè e transfere kòb Wendy sou yon kont pèsonèl, tè e yo t achte a yo tou lè de, e Wendy ale l kite ni tè, ni lajan nan men Chichi wi. A pati kite tout bagay wi. Lè Wendy nan ka la m tande, lè Wendy malad la, li pè Chichi, depi Chichi pale, e tout sa l di Wendy, se sa l fè. So nan èpòt la, lè w wè l t ap kouri, lage men Chichi kouri ale a. Se pè l pè Chichi wi. Se m tande malad li te malad nan yon nivo, l vin rive yon kote kòmsi l pè tifi a. Li tèlman wè e tifi a k ap manje li, li vin pè l, epi w wè l rale men l nan men l, li pati pou l kouri pou li a wi. On bann radòt wi, epi grimas la menm menm ap moute sou yon live, pa egzanp, mwen se moun legliz, mwen se si, mwen se la. Nou fè ti nèg la, di l e pou sa nou fè l, bay verite a, li pa vle bay li. E sa Wendy di nan tweet la vre e pa manti. Lè Chichi ap voye Wendy ale, Chichi voye Wendy ale tou sal, tou sal avèk yon vye mayo a ba sou li a yon jeans, a yon vye valiz sal sou do l, fè Wendy sanble yon vye kokorat. E konsa l te voye Wendy ale vre wi. E Wendy pat pa moun ki te konn gen pann rad, pann frèch non. Bon Wendy te gon fanm Etazini, fanm nan renmen l li pat renmen l, men fi an toujou ap voye kòb bay Wendy, toujou voye frèch, toujou voye bagay bay Wendy wi.